être pardonné de tout cœur. Ki ou vle, ki ou pa vle, se yon enperatif. Se yon enperatif. E Bondye se Bondye, li fè kè mwen, li fè kè w, m pa konn sa k ap pase nan kè w. Sa w ap medite nan kè w, m pa konèt li. Sa w ap panse nan kè w, m pa konèt li, men gen yon sèl moun ki wè l, Sentespri, li kapab li tout kè. Li wè w pli pwofon kè w, li kapab li l, liv la ouvè, men mwen menm mwen pa wè w, mwen pa wè w. Ou ka twonpe mwen, men ou pa kapab twonpe Letènèl. Alò, kote mwen menm maten an, mwen te prepare, se lò lapawòl pou nou te li. Se te nan Matye 5, vèsè 23. Si yon moun jwenn li, li pe li l ban mwen, silvouplè. Matye, chapitre 5. Matye, chapitre 5, vèsè 23. On moun pa twouve li? Matye 5, vèsè 23. Ton offrande à l'autel, et que là tu te souviennes que ton frère a quelque chose contre toi. Wi, 24. Laisse là ton offrande devant l'autel, et va d'abord réconcilié avec ton frère, puis viens et présente ton offrande. Amèn. Èske yon lòt moun nan pati sa? Sè Madeleine, li l pou nou. Petèt se dòt frè Bendy a ki di sa. Ou te ja twouve l, ou mete l la. Li l pi, li l ankò a wot vwa, paske petèt. Laisse là ton offrande devant l'autel et va d'abord te réconcilier avec ton frère, puis viens présenter ton offrande. Pawòl Senyè. Se gèlè e pa Bib frè Kendy a ki di sa, gèlè e pa Bib pa m nan ki di sa, Bib sè Madeleine nan di sa, petèt Bib lòt frè a di sa osi. Alò, si ou ta gen yon ofrann pou vin prezante devan otèl la, e poutan ou gen yon frè sou kè w, ou gen yon sè sou kè w, Lapawòl di depoze ofrann nan, al rekonsilye avèk frè w la, al mande frè w la padon, epi aprè sa w ap retounen pou vin prezante ofrann ou. Aswè a, ki ofrann ou pote pou Letènèl? M sonje lè m de jou m fè lekòl, se te lekòl katolik, lòske y ap fè de seremoni, tout moun ka pote de gran ofrann pou pote ofri bay labe a an chantan, de fri, de zoranj, de ananas, de tout sa ou pote, yo pote de ofrann. Aswè a nou pa pale de ofrann an nati. Men ou menm, kisa ou vin ofri bay Letènèl? Èske ou vini ak tout kè w pou vin adore Lesenyè? Èske ou vini avèk tout panse w pou vin devan Letènèl? E w a on frè sou lestomak ou an kwa, ou di ke 10 liv tè ki pou fè w rekonsilye avèk li, e w ap vini avèk ofrann ou, w ap vini pou vin chante Mon corps, mon cœur, w ap bwè lasentsèn, w ap kominye, ou wo tèlman odas, w ap kominye an piblik pou fè moun wè w ap kominye, e poutan ou menm, ou pa an kominyon avèk Letènèl. Ou avèk yon frè sou lestomak, ou pa ka chèche rezoud sa. Sa dire 1 an, sa etire 2 zan, sa dire 3 zan. N ap pale de kowona, le pli gran kowona ki nan legliz, se de lògèy. Se lògèy ki fè w wè w twò gwo pou w prezante devan frè a, devan sè a, pou w di, men sè m, frè m, eskize m. Epi w vini wi. Kisa k te gen ladan sa? E si w se kretyen, menm lè w ta gen rezon, moun nan vle pran rezon, an te ba l rezon an, epi w wè w ganye lapè. Gen de pawòl on moun di, a, ou pa di pawòl la, ou pa fè l vre, e l di w, e w se kretyen, an poutèt sa w lèlman avèk li, e Kris menm yo pa te di sou Kris. Kris menm yo te di sou li, e Kris a lakwa li di, Pè, Pè, padone yo, paske yo pa konèt sa y ap. Se pa tout moun ki legliz pou di wi ou s on frè, en, gade jan w trayi m, ou s on sè, nou nan koral ansanm, nou nan gwoup ansanm, n ap bwè lasentsèn ansanm, ou fè gwo mansonj nan sa a sou mwen, e m p ap tou bonjou ankò, m p ap pase kote w ankò. Ou poko kretyen an verite, an verite ou poko kretyen. Paske Kris li menm, yo souflete l, yo maltrete l, yo krache nan figi li. Li di padone yo, paske yo pa konn sa y ap fè. E ou menm, valè kalòt ou bay Senyè a, valè jif ou bay Senyè a, si Senyè a se te mwen, si Senyè a se te mwen, mwen menm, m te dwe elimine sa. Men Senyè a di padone yo. E alakwa li vèse san li pou padon peche mwen. Paske nou pa t gen valè, nou pa t gen bon odè devan Letènèl akòz peche. Peche te mete yon separasyon antre nou. Nou pa t gen valè. Men li lèse twòn nan, li vini sur latè, li vin viv ak lòm, e li peye dèt la pou nou. Si mwen menm ansanm avè w nou kèlke choz aswè a, se paske san Kris ki fè nou vin kèlke choz. Men lògèy fè nou di, m pa menm moun ki li, mwen m se pitit X, papa m si, papa m sa, m pa chita nan menm ban lekòl avèk ou, m fè pi gwo bòt etid pase w, ou ka konprann m ka vin mete m e bese m devan w. Sa se lògèy ki fè w wè sa. Men lè w se kretyen, Labib di lè w se kretyen fò w mete w pli ba. Lè w se yon kretyen, ou se yon pon. Kèlkelanswa pwa lou, nou pa konn wè yon pwa lou l pote menm 10 lòt machin, e pon an te ka di enben w twò lou ou pa ka pase sou mwen, pase anba. Li sipòte tout. Li se yon pon. Lè w se yon kretyen, ki yo te fè mansonj si vou, ki yo te di ou te sav ou pa te di sa. Men fò w wè, menm lè moun nan legliz, pa konprann ke dèske w wè moun nan legliz, li pa ti dwatèt di sa, li pa ti dwatèt fè sa. Wi, li wi. Sa ki pou fè w wè ke moun nan se Satan ki anjanbe. Satan pap vini on dan, on kòn, on pye pou wè se Satan li ye non. Yo toujou montre w Satan se nan imaj se yon nonm, on kòn, on dan, on nonm le pli lèd posib. Se pa vre non. Satan ka pase nan nenpòt moun pou deranje w wi. Satan pe pase nan timoun pou deranje w, li pe pase nan madanm pou l deranje w, li pe pase nan frè, sè legliz pou deranje w. Nou wè, lespri de padon an fè anpil fwaye divize. Madanm pa byen ak misye, misye pa byen ak madanm. E sa an kachèt chui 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 chui. Se pou moun pa konèt, wi se vre. Men lè w se kretyen, gen de bagay fò w pa kache l. Legliz an mwen, la nou mache legliz, yo di w ke Labib di l'un si veiller sur les autres. Gen de bagay ki fè obstak, se paske nou pa swanye l, gen de ti bouton ki fè bobo, ki fè maleng. Si m ni madanm mwen, li nan gwoup de louwanj, li fè yon betiz, premye moun ki pou devwale l se mwen. E li menm osi, si l konèt m fè yon bagay li pa devwale mwen, li se yon sitirè, l ap peye sa trè chè. Aprè sa, l ap kòrèk. Men si l se kretyen, fò l vin an li. Fò l vin an li. Enben wi, ou fè yon betiz, fò legliz okouran ke w betiz, ou te li mikwo a nan men w, fò w depoze l la. Paske ou pa diy pou w kenbe yon mikwo. Ou pa diy pou w bale. Paske zak la ou fè la, legliz pa konèt li, men Bondye konèt li, se mwen avè w ki konèt li, men mwen menm si m pale ba w ou pa renmen l, fò m devwale l. Ebyen se konsa nou ka gen yon legliz briye, nou ka gen yon legliz ki kanpe dyanm. Fò youn siveye su lòt. A, nou pa di w, tankou mesaj maten an frè Dieumer te di, nou pa ka koupe l jete, men fò nou swanye l. Koupe branch la avèk pasyans. Swanye plant lan. Ebyen sè mwen, mikwo a, se pa konsa ou kenbe mikwo a. Se konsa. Ebyen se pa konsa, se konsa. Ou aprann wi. Petèt demen l pap fè l ankò, petèt moun nan fè l dan linyorans. Men piske l fè l dan linyorans, nou tou pimpe l. Jezi Kris pa konsa. Lè nou fè Kris anpil mal, nou fè Kris anpil, nou krisifye l alakwa, nou soufle nan figi l, nou fè l wè anpil mizè, men li di, Pè, padone yo, yo pa konèt sa y ap fè. Lespri de linyorans ka fè w aji nan nenpòt, nenpòt. Men sa ki ka fè w revini nan ou menm, se lè w gen Lespri Bondye nan. Lè w gen Lespri Bondye nan ou menm, ou ka viv byen. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Avan ou pa te ka padone frè w, avan ou pa te ka padone sè w, men lè w vin jwenn Kris, fò w gen lespri de padon. Nan priyè w, toujou mande Bondye fò w gen yon espri de padon. Menm lè yon moun te tiye manman w, li te tiye papa w, etandone òm charnèl, sa ap frape w. Men, lè w vin wè, lè w se kretyen, ou pral di, ebyen, si manman m pa t mouri jodi, fò l te mouri demen. Ebyen, si l mouri, paske Labib di, yon grenn cheve nan tèt nou p ap rache san se pa pèmisyon Bondye. Ebyen, si se yon moun ki ba l yon kout bal li tiye l, sèke Bondye te vle. Se sa ki kretyènte a. Se di a sipòte, men lè w gen lespri de padon nan men w, ou ka sipòte tou, ou ka padone tou, e se pa nenpòt kòman, se de tou. Se pa nenpòt kòman, se de tout. Men pi gwo gangrenn ki ka gangrene legliz, ki pi gwo kowona k ap detwi legliz, se souri. Epi ou pa konn sa k nan kè yo. Yo di an Ayiti, sa k nan kè yanm nan, se kouto koulo. Lè moun nan ri ba ou, menm di bon, ebyen, kòm legliz mande, pastè mande w al mande padon, ebyen, padone wi frè m, m pa nan anyen avè w. E manti wi. Sa se pi gwo gangrèn. Pase frè a mande w padon, li mande w eskiz, ou kontan, ou di bon, sè a, epi veye kò w avèk li wi. Di mwen, se pou yo ka pa koupe la sentsèn wi, sinon, m konn sa m. Ebyen, ou deja koupe, la sentsèn nan deja koupe wi. W ap, ou vin bwè pen, ou vin manje pen e bwè diven, men w pa vin kominye avèk Kris vre, paske sa ke bouch ou di a, li deja reyalize. Ou fè sanblan. Arete fè sanblan nan legliz. Dimanch dènyè, semèn dènyè, mwen te pale de gran detektè a. Ou pa ka twonpe gran detektè a. Si lòm, Bondye bay lòm entèlijans, li fè de detektè pou detekte le mensonge, alò si w vin padone mwen, ou pa padone mwen de tout kè, Ebyen, le juste juge, le sèl jij la. Pi devan w ap konn pouki. Paske, si se jodi a, ou ka fè yon kout koutim al taye anba, ou ganye. Men, anwo nan syèl la, pa gen pòt akote. Anwo nan syèl la, ou pa kapab triche. Anwo nan syèl la, nan menm lekti frè a sòti di la, li di si frè a ta peche, Al pale avèk li a ou menm, al pale bay. Eseye pale bay. Non, frè mwen, Labib pa mande sa. Men sa, men sa, men sa. Si ou pa twouve l, pran de. Nou de frè n al pale avèk li. E anplis, se pa tout moun ki genyen don de egzòtasyon. Labib di ke Labib di gen plizyè don. Chak moun gen yon don. Gen de don ki pa don pa w. Si don an pa don pa m, mwen, fò m mande Bondye pou l montre m don sa a pa don pa m, m pa gen don egzòte. Gen moun lè l egzòte w, li vini, m vin egzòte frè a, frè a eklate sou mwen wi. Men sa depan sans ou vin sou li a, paske ou pa konnen e pa domèn pa w. Nan domèn moun ki konn egzòte a, menm lè moun nan te moute kon chodyè lèt, lè se don pa l li al vin sou w, l kòmanse pale ba ou, epi ou wè moun nan kon ti twonp. Li rete l ape koute. Paske pawòl ki nan ou a, Sentespri ki nan ou a gentan metrize li, menm lè l t ap ponpe l rete pou li koute w. Kèlkelanswa frè, sè, ou wè ki ta fè yon fot a legliz, piske se pastè a ki vin pale bay, li oblije ekoute avèk atansyon. Paske se le pasteur, se levèk de legliz, li se erachi de legliz, li dwa èt ekoute avèk atansyon. Epi pou nou jwenn yon solisyon. Men petèt fason w avanse sou li a, se pa don pa w, e poutan petèt ti frè a nan fason eksprime l, eskize m di ti frè, nou toujou di ti frè, e poutan dan le Senyè pa ni pti, pa ni gran, nou tout nou se sè, frè dan le Senyè, nou se yon poto nan kay Kris la. Koupe poto sa pou ou. W ap santi kay la, menm lè ou santi l, ou vibre l, ou wè l, men l manke yon bagay kanmenm. Li se yon poto. Tout poto a, yo itil. Ou se yon poto nan pilye kay Kris la. Ou pa yon ti frè. Menm lè yon moun ta di w ti frè, ou pa bezwen kite legliz pou yon moun ki di w se yon ti frè. Sa ka ye. Ebyen, menm lè se te ti frè a ki gen don egzòtasyon an, ebyen, voye li devan. Frè Pyè, m aprann kèlke choz de ou, men sa m aprann, men sa m aprann. Piske se don pa l, menm lè priyè t ap ponpe, l ap rete pou l koute, pou l di w wi frè mwen, sa yo di a e pa sa, men san, men jan, men jan, men jan, men jan, men jan. Epi, w ap di l frè mwen, enben, Labib pa mande sa, Bondye pa mande sa. Fò w al mande frè a padon, paske w te pile l vre. Enben, pa t fòt mwen, enben, al di l e pa t fòt mwen, se an pasan, m pile li. Epi lè w rive, al mande frè a padon. M te pile w, m pa t wè si m te pile w, e w di tout moun mwen pile w, ou poko janm vin di mwen m pile w. Men mwen, kòm mwen, mwen se kretyen, m ap prepare syèl. W ap di tout moun mwen pile w, ou poko janm vin di m mwen pile w. E w ap tann syèl. Enben, sè mwen, mwen, kòm mwen m aprann sa de frè Pyè, enben m vin mande w padon, eskize, siye pye a. M pase men m siye pye a, epi w fini wi. Ou fè l de tout kè. Lè ou fè l de tout kè, li menm li gen dwa pa padone w, sa se li. Men ou menm ou fè l de tout kè. E lè ou fè de tout kè, Bondye kontan, lesyèl kontan. E pa bliye mwen di ou, se pa mwen ki di, Labib di, ou wè w la, tout moun yo k deyò a la, ou menm lè w wè moun nan ap mache, l ap bwè, li sou, depi l rive la, l sav se devan tanp Bondye. Li respekte. Li sav li di w moun sa yo, non, moun sa yo se moun apa. Se ou menm ki meprize w wi, se ou ki fè yo ap meprize levanjil akòz konpòtman mwen, akòz atitid mwen, paske gen de bagay ou di, ou wè krisifye Kris a lakwa. Ou pa gen yon espri de padon nan ou menm, li ka di w, apa ou menm men ou se yon moun legliz, m konn wè w tèl kote. Ebyen byeneme, nou gen anpil vèsè nou te prepare, men nou p ap pase ladan yo, nou gentan lè a pase, la rekonsilyasyon. An nou gade Kolosyen 3, 13 pou nou tèmine. Kris la se twòn li. Li l pou mwen frè Moreau silvouplè, Kolosyen 3, 13. Kolosyen 3, 13 e 3, 13 e 15. Kris la se twòn li, li vini. Ki vle di nou gen valè devan Kris. Se ou k ap minimize valè. Men Kris ba w valè. Li se Wa dè wa, li lese twòn li, li vin rachte nou avèk pwòp san l. E kat valè nou ni? A pa nenpòt ki non, se pa François Hollande non, se pa ti Macron non, se pa Joe Biden non. Le Kris menm vini sur la tè, li vini. Yo kloure l a lakwa. Se yon misyon byen detèmine l te vin akonpli pou l te rachte mwen menm avèk ou. Yo maltrete l. Lize pou mwen, frè Moreau, silvouplè. Kolosyen, Kolosyen 3. Supportez-vous les uns les autres, et si l'un a sujet de se plaindre de l'autre, pardonnez-vous réciproquement, de même que Christ vous a pardonné, pardonnez-vous aussi. Amèn. Amèn. Vèsè a vrèman byen. M pa sav si w santi vèsè a. Mwen menm m santi. Sa di, se Kris li menm. Nou se egzanp de Kris. Nou se imitatè de Kris. Poukwa w pa vle imite Kris? Alò, si Kris t ap gade fot mwen fè, li te deja aneyanti mwen. Men, de bra li ouvri. Sa m renmen avèk Kris, Kris pa gen ògèy. Kris pa bezwen konnen ki ras mwen. Kris pa bezwen konnen ki koulè po mwen. Kris pa bezwen konnen ki kantite, ki ras moun mwen ye, ki kote m soti, ki nasyonalite mwen. Kèlkelanswa sans ou ye a, li vini. Li vin rekonsilye nou tout pa avèk san li. Avèk pwòp san li, li rachte nou. Poukwa nou pa vle fè pran egzanp de Kris pou nou viv kòm kretyen? Kris pa t gen èlmi. Poukwa jodi a ou gen lènmi? Kris pa t gen rankin nan kè l. Poukwa mwen menm mwen gen rankin pou frè m, pou sè m? Lajalouzi, rankin, dispit, kerèl, tout sa yo se zèv di dyab. Tout sa yo p ap mennen nou a la pèfeksyon, tout sa yo ap aneyanti nou a la mò etènèl. Men si mwen menm ansanm avèk ou, nou se imitatè de Kris, nou vle viv kòm Kris, Fò nou padone resipwòkman kòm Kris li menm li padone. Ou ka wè a lakwa, yo jifle li. Li te pe di mèt aneyanti ti pati a sa yo non. Li di padone yo. Padone yo. Kris pa t gen lògèy. Mwen menm lògèy di mwen non, piske l pa ka respekte m, detwi li, elimine l. Ou manke yon bagay. Aswè a, byeneme, li deja 8 è, nou pa pral di plis ke sa. Aswè a, byeneme, a chak fwa mesaj yo preche, lekti a fèt, mesaj yo preche, se vre, men nou pa mete yo an pratik. Se de bèl fab, men mwen menm ansanm, e pou sa k fè Labib di li pral jije nou sevèman. N ap jije pli rèd ke ougan yo, paske yo pa konèt lapawòl, yo nan linyorans, yo pe fè nenpòt kwa. Men lejou l kite deyò a, li konnen deyò a pa gen anyen, rantre l antre, l antre byen wi. Rantre l antre, l antre byen, paske l konnen sa ki deyò a. Paske ou gen dwa legliz, piske ou pa ka padone de tout kè, Satan jwenn yon pòt, yon jou yon pòt pou l antre sou ou, se yon fenèt ki ouvè, se yon pòt ki ouvè, l antre wi. E lè l antre, l pa ka sòti non. Men lè w se yon kretyen ki byen ankre an Kris, ou ka padone de tout kè, ou pa ni lespri lògèy nan ou menm, paske lògèy fè w monte w pi wo, lògèy fè w pa ka konsidere moun kòm moun, ou konsidere se ou sèlman ki moun. Lòt la pa moun. Men blese mwen se sanm, blese blan se sanm. Ebyen, lè w blese, lè m blese l fè m mal, men lè m blese l fè w mal osi, fò m blese l. Alò, piske ou gen Lespri Bondye nan ou, ou pa kab aji kòm payen. Payen pe padone a la mwatye, paske l poko konèt lapawòl, men vou ki konèt lapawòl, kan labouch pale, se labondans di kè. Paske mwen, m pa konn sa k ap pase nan kè w, depi w di ou padone mwen, m fini. M ap chante avè w, m ap lave pye w, paske m sa ou di mwen ou pa gen anyen avè m. Men si ou gen kèlke choz anplis, sa se ou ak Bondye. Byeneme, se ta malere, se ta vrèman douloure pou mwen menm ansanm avèk ou pou dat w ap travay. Depi lè w nan vant manman w ap pote w, depi w nan vant, w ap vin legliz. Yo fè w, yo pote w, yo vin pou konsakre w tanp. Depi w tou piti, y ap mennen w, w ap tande lapawòl. Ou gen 90 an, ou ni 99 an, pawòl la nan zorèy ou toujou. Men w ap padone a la mwatye, ou pa padone de tout kè, w ap travay pou ou. An nou eseye, kon apot Jan di nan liv Apokalip, moun ki gen zorèy pou yo tande, tande. Sèlman sa m di w, moun ki gen zorèy pou tande, tande. Si w pa t ka padone frè w de tout kè, aswè a, e pa mwen ki di w, le livre des livres, le livre de vie di w padone. E si w padone, w ap gen yon plas nan syèl. Ke le Senyè beni w.